Message à la nation. Bonjou, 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 bonswa, kèlkeswa kote w ap tande mwen. E tanpri, si w gen yon gwoup WhatsApp, si w gen yon gwoup TikTok, si w gen yon gwoup Facebook, pataje mesaj sa pou mwen. Mesaj sa trè enpòtan. M p ap fè l pou m fè nou pè, men m ap fè l pou reyalite ke m ap di nou. Non pa m se Janjan. Si gen yon moun k ap antre Ozetazini, moun nan genyen k ap fè 1 an, genyen o maksimòm 2 zan. Depi moun nan ap antre, nou pa gen yon plan pou li. Swa pou l al Kanada, oubyen pou l marye, pou l stati legal li. M di 2, marye rete nan peyi an, oubyen al Kanada, ou pa bezwen aplike pou moun nan. Si moun nan rete, se 2 zan l ap fè tou, twazyèm plan an se fè l tounen. Tande byen m ap di w, swa mwen menm m pa t sipoze di sa non, men mwen menm m ap di nou li, m ka nan zen nan sa m ap di nou an. Si moun nan prale move Kanada, li pi bon pou li. Si moun nan gen yon moun k ap marye avè l k ap rete isi, li pi bon pou li. Oubyen moun nan tounen ann Ayiti. Si moun nan fè yon bagay ki rele extended stay, ki rete sou 2 zan yo ba l la, y ap pran tout asèt moun ki aplike pou li an, e sa k fè m di ou pa ka aplike pou moun ou pa konnen. Y ap pran tout asèt moun ki aplike pou li an. Pa egzanp, mwen menm mwen gen biznis mwen, ann di m gen 19 machin. Y ap pran machin yo, yo vann pou yo okipe moun nan ki rete isi a. Dekwa papye travay moun nan ap fini nan 2 zan, lè moun nan rete tout jou l fè an, Leta pral fè m peye pou li. Moun nan, mwen ka pran prizon tou. Anpil moun k ap voye chache moun ka pran prizon si moun nan rete. Sa rele extended stay. Imigrasyon di se pou 2 zan l ye. Fon plan jeneral pou moun k ap antre an pa rete depase 2 zan. M ap di nou sa, mwen menm, pa mete m nan zen, fè moun yo al Kanada, fè moun yo al Kanada, epi moun nan pa nan responsabilite nou. Pa pale fò, pa mete m nan zen, mwen menm mwen ba nou reyalite an li an. Paske, wè moun k ap voye chache moun nan, m pral di w yon bagay, moun k ap sot Ayiti a, se li k ap bòs moun l ap voye chache a. Se yon bèl plan l ye, men se yon plan k ka mete moun ki voye chache w lan nan prizon. Ou menm ki vini, w rete, ou ka fè 20 an, 30 an, epitou moun nan rete l ap okipe w. Fè atansyon. Mwen renmen nou. Pran san nou pou n fè bagay yo an disiplin pou olye pou nou n ap ranje, se pa gate n gate. Bòn joune. Pataje videyo sa.